SMK banm zen an. Bonjou oubyen bonswa sa pral depan de lè w pral gade videyo a ebyen jodi a la nou pote pou ou Vag Lavi nan yon live avèk Dimy Danger ki tap eksplike dosye Shassy a. Anpil moun ap fè konnen ke ta sanble Vag Lavi kraze Shassy men Vag Lavi reponn li di ditou pa se relasyon mizikal ke yo genyen ann tande avèm nap pran kout poz nap tounen talè. E nou tounen apre poz la, anvan n antre nan manman koze a, kite nou di w si se pou la premyè fwa w tonbe sou chanèl sa, pran 30 segond pou w abòne, se toujou menm travay nou te konn fè sou lòt chanèl YouTube Dilèt la, ou pap regrèt. E dosye k vin jwenn nou la a, èske ou menm, kòmsi, èske w kraze, èske w kraze Shassy vre? Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Bon, dlo, pa gen kraze nan bagay yo. Ou konnen, peyi nou an menm, m ap pale pou peyi nou an, men de gason kole a fi, mal kole yon femèl, yo di kèt, li frape. Ok. Nou pa kraze. Ah, Vag, tande byen, Vag la, nouvèl ki vini mwen yo di m yo ba ou k ap pran lang avèk Shassy. Kòman si e vre? Men Vag, Vag mwen m byen di tout kote. Oh! Ah, ban m di w, mwen e anglè mwen renmen. Ok. Shassy se pwofesè espanyòl, franse, mwen renmen anglè mwen renmen. Ki lang? Nan tout lang yo. Antouka, Vag Lavi, entèlijan, move, move, ou fè, ok, pa gen pwoblèm. N ap kite sa ale. Ou konprann sa se mwen menm. Nan zafè kanaval, brother, m panse si peyi a pa t kraze. Misye t ap travay avè m papa. M te gen yon bato Miami nwa pou m pake lè m al yon kote. Misye manke mouri nan men m wi papa. M te konn peye misye 50 dola. Mande l pou wè. Nèg k ap ranse avè w la. Foli rockstar, m pa konn sa l ye a. Ok, ok, ok. Wi, misye t ap travay avè m, misye anplwaye m li te ye. Ok. Wi, li fache lè m di sa. Men m te fè l vin nan kanaval. E, kanaval m te fè pou Black Easy a. E atè m te mete l dòmi wi. Pase k pa bèl non, epi y ap anmède moun wi frè m. Yo, Y ap anmède moun k ap goumen pou fè non yo wi. De ranyon konsa, de fatra konsa monchè. Foli bagay, nèg la pa menm ka byen dòmi, li pa menm gen kote pou l dòmi. Ou konprann? SMK banm zen an. Patizan, an tou, si m ap kontwole byen, ant la konbyen anplwaye? Ok? Yeah, yon pi bèl ti fanm, bon ti fanm renmen, bon ti fanm renmen lòt bò a tou. On ti nwa men, on ti nwa ki gen bèl zye. Sa e fanm pa m depi m monte fòm pran fanm sa. Hey! Anmwey! Nou pa imen nou menm. Mwen renmen fanm sa. Gen de bèl fanm anndan men k ap sèvi yo, medam sa yo kraze tèt mwen plat men. Kiyès sa? Kraze tèt mwen men. M ka konn kiyès, genlè e Kerine. Kerine avè m depi 1 an men. Depi lè m Li gon bèl, li gen bèl janm, li gen bèl janm, li gen bèl wotè. Sa e fanm pa m baz. Kerine. Anmwey! Vagabon! Brother men m la gon mizik la k bèl anpil men ki rele Dieu veut m ta sipoze monte vin choute. E jiska prezan la sa k fè m. La manje avè w, nenpòt sa w ap fè a m ap patisipe avè w. Konn poukisa? Mwen di w sa deja brother, ou se nèg ki goumen k fè non w. Pa gen moun ki ba w pase, ou pase. Se menm jan mwen menm nan mizik, nan kanaval, nan bagay, yo pa ba w pase. Pwodui w. Pwodui w fè rive sou yo, yo vin pa ka bare pwodui a, yo kite l pase. Yo pa ka bare l. Mwen m toujou di w nèg sa, ou bare m anwo, m ap pase anba. Klè. Ou konprann sa se mwen menm. Nan zafè kanaval, brother, m panse si peyi a pa t kraze. Misye t ap travay avè m papa. M te gen yon bato Miami nwa pou m pake lè m al yon kote. Misye manke mouri nan men m wi papa. M te konn peye misye 50 dola. Mande l pou wè. Nèg k ap ranse avè w la. Foli rockstar, m pa konn sa l ye a. Ok, ok, ok. Wi, misye t ap travay avè m, misye anplwaye m li te ye. Ok. Wi, li fache lè m di sa. Men m te fè l vin nan kanaval. E, kanaval m te fè pou Black Easy a. E atè m te mete l dòmi wi. Pase k pa bèl non, epi y ap anmède moun wi frè m. Yo, Y ap anmède moun k ap goumen pou fè non yo wi. De ranyon konsa, de fatra konsa monchè. Foli bagay, nèg la pa menm ka byen dòmi, li pa menm gen kote pou l dòmi.